Jodi an se dimanch 25 me 2025. M pa ka di nou bòn fèt, m pa ka pale de fèt, jan sitiyasyon yo ye la. Men kanmenm, m ap di nou, ann kontinye batay. Emisyon sa a, nou konnen se emisyon pa nou, Ti Koze Verite. E Ti Koze Verite se yon emisyon ki patwone pa Dominique Hotel, li patwone pa Ti René Commercial ak Mon Plaisir Pépinière Lakay. Batay ke nou menm ke n ap mennen la a, yon batay ki nan enterè tout peyizan sou latè beni. An patikilye, peyizan k ap viv nan 10 depatman jewografik peyi an, an nò, dans le sid, nòdès, nòdwès, sidès, sant, Latibonit. Jodi an, n ap nou tande soufrans ak doulè moun nan depatman Latibonit pa rapò avèk kano yo ki pa netwaye, gen pwoblèm dlo, e gen de malveyan tou ki louvri dlo Pelig lan, ki al anvayi peyizan yo nan Latibonit. Bagay sa a fè tèt nou fè nou mal, e nou kwè ke Leta santral dwe pran de dispozisyon pou anpeche bagay sa yo kontinye fèt anndan peyi an. Pwoblèm angrè a, li toujou ap monte bwa. M pa tande pèsonn pale de pwoblèm peyizan yo nan kesyon angrè anndan peyi an. E tout moun konnen pa gen pwodiksyon agrikòl san angrè. Nou bann kote anndan peyi an. Nou kwè ke fò Leta a kontinye fè efò pou al jwenn peyizan yo, jan nou wè plizyè moun nan gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a, yo pral nan milye peyizan yo, yo te Kodevi, nan semèn pase an, yo te Limonad, Katye Moren, yo gen pou yo al nan Nip, al ke gade kesyon lekòl, e nou ta swete tou yo fon kout pye dan le sidès pou al tande kri peyizan yo, fas a fas. Menm jan nou ta renmen ke yo ale nan gran nò peyi an, nan Grandans, nan Plato Santral, nan Latibonit, nan Delann, nan Delann, nan Plezans di Sid ak Plezans di Nò, nou ta renmen ke genyen de refleksyon ki fèt kòman ke pou Leta al jwenn moun k ap viv nan milye peyizan. Paske si Leta pa pote yon ti pousantaj, yon ti grapday bay peyizan yo, enben peyizan yo ap vin dèyè l Pòtoprens. Men lè se peyizan yo nou kite vin dèyè l an kolè Pòtoprens, anba pitit, rèl kay makorèl. Sepandan, si Leta di ke Repiblik Dayiti pa sèlman Pòtoprens, fòk yo pote sèvis yo. Wout, swen de sante nan lopital yo, jan m wè sa kòmanse fèt, pwodiksyon agrikòl, pwofesè k pa touche. An nou gade ansanm kòman, ti kal pa ti kal, nou kapab pote rezilta pou moun yo. Se avèk anpil doulè pou n gade kondisyon twonson wout Peredo, Marigo, Fon Jan Nwèl, Bèdoranj, Mabriyòl, Segen, Pichon, rive Tyòt, rive Ansapit, pase pran Tyòt Forèdèpen. Epi tou pre nou an la, Pedernales, nou gade jan bagay yo ap byen fèt. Nou swete nou Leta kontinye reflechi e travay pou sipòte moun ki nan milye peyizan yo. Sa se youn nan aspè ki kapab diminye fenomèn ensekirite a ki ap sakaje nou. Jèn pwofesyonèl nou yo, fòk genyen de refleksyon ki fèt. Tyòt, m pa konn depi konbyen ane gen yon lise ki la, men gen pwoblèm kote pou elèv yo chita. Lise a la nan non. Gen tè a, gen 2 tè menm. M te bay youn. Leta ayisyen achte yon lòt. Sa vle di Tyòt pa gen pwoblèm tè leta pou ke leta ta konstwi yon lise. Pwoblèm imigrasyon, Ansapit, Tyòt. Fò nou goumen pou nou pèmèt ke bagay sa yo fèt. Men si pa gen yon moun ki pote revandikasyon moun k ap viv nan milye peyizan yo anndan primati, anndan vila dakèy ou palè nasyonal, jan yo rele l lan, anyen p ap desann. Fò nou pote l. Erezman, lè pwoblèm sa yo pote, e gen de moun ki tande, e yo teni kont de yo, yo montre nou yo vle aji. Ann kontinye batay kont ensekirite, ann kontinye fè efò pou peyi nou an, pou lapè tounen, e pou Ayisyen sispann al pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn. Minis afè etranjè lan, Pedernales te gen yon antèn kote yo te konn voye je sou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn nan zòn sid lan. Jodi a antèn sa a pa egziste, nou ta swete pandan pouvwa a ap vire nan tout pwovens yo, yo reflechi de fwontyè yo, kòman pou yo akeyi moun yo. Direktè ONM nan, sa w ap fè a moun Ansapit yo? Pale sa avè w pandan 3 ou 4 fwa. Chita sou blòk glas ou. Èt yo la pa ka kontinye konsa non. Pa gen anyen kont ou. Men pèp mwen an, Ansapit mande m pou m di w, direktè ONM nan, kisa w ap fè a moun yo? E sa moun Ansapit yo mande m pou m mande w. Mande w li 4 fwa deja, kounye a mwen oblije mande w li piblik. Mesye, an nou gade kòman pou nou lonje men bay pèp la non. An n gade kisa nou ka fè pou nou pèmèt ke ti kal sèvis vin jwenn moun yo nan milye peyizan an. Nou pa ka ap pale de kesyon peyizan pou n pa pale de kesyon chadèk, zoranj, kafe, yanm avèk bannann. Mande zanmi m yo ret branche, m ap tounen pou rès enfòmasyon yo. Mèsi. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou pou nou tout. Jodi an se dimanch 25 me 2025, emisyon paw la, Ti Koze Verite avèk sèvitè w, zanmi w René Monplaisir. Nou pral pale de sitiyasyon peyizan yo nan depatman Sidès peyi an, zòn Ansapit Tyòt Gran Gozye. Peyizan sa yo mande pou direktè ONM nan sispann kale bounda l nan Pòtoprens pou l ta fè yon ti rive pou l voye je gade yo avèk vag depòtasyon k ap vini nan komin Ansapit lan, alòske direktè ONM nan pa janm fè yon kout pye pou l al wè moun yo. Yo felisite tou demach k ap fèt pou genyen plizyè reprezantan gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a ta fè yon pasaj nan depatman Sidès peyi a, an patikilye Zòn Tyòt, Ansapit, Gran Gozye, Bèlans, moun yo bat bwavo lakontantman demach sila a. Peyizan yo tou mande kisa gouvènman ap di pou yo nan kesyon angrè a, nan kesyon transfòmasyon pwodui premyè nesesite yo pou ta diminye vag ayisyen k ap travèse al pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn. Notab nan vil Tchòt ak Gran Gozye bat bwavo tou pou demach tribinal de premyè enstans ki pwal enstale sou awondisman Bèlans lan. Notab yo fè konnen demach sa li merite yon gwo aplodisman. An menm tan tou yo di fòk ke leta kontinye mete presyon sou sitwayen yo pou yo kapab ede òganize nan kesyon sekirite a. Sètadi fòk ke sitwayen yo bay kontribisyon pa yo, ede gade kòman refleksyon ap fèt, eseye ede lapolis, eseye ede ministè de la jistis pou pèmèt ke se kontribisyon tout moun ki pou fè ke nou rive gen yon peyi ki gen lapè, ki gen stabilite. Kesyon konstitisyon, anpil anmwe, anpil rèl ap rele. Lòt dimanch, nou pral pale sou pou avan pwojè lwa, sou kesyon lòt nouvèl konstitisyon ki vle pale. E anpil Ayisyen tou fè kwè lang fransè a se on lang andikap pou pèp ayisyen pou devlope peyi an. Anpil moun di ke yo te dwe fè on refleksyon sou kesyon lang fransè an Ayiti. Yo kwè lang sa se on lang ipokrit, on lang ki anpeche peyi Dayiti devlope. Plizyè militan k ap viv nan katye popilè tankou Site Solèy, Lasalin, Bèlè, Solino, Gran Ravin, Lafòsèt, nan Bannann, nan Sentelèn, yo di yo te panse ke minis afè sosyal la t ap voye je wè yo pou jou sa a ki se 25 me 2025 lan ki ta sanble on jou fèt dè mè, men yo di yo pa wè fèt lan ditou. Menm jan nou o nivo di sektè peyizan popilè ayisyen, nou kwè ke fòk nou kontinye batay pou lòt ane genyen on bòn fèt dè mè pou tout Ayisyen sou latè beni. Mèsi, dimanch pwochen avèk zanmi w René Monplaisir, n ap ki toujou la pou sèvi w, pou ba w sèvis, pou ede w konprann reyalite politik ak ekonomik peyi Dayiti.